Yo, men manzè papa. Oh, bèl moun. Bèl moun. Tèlman renmen manzè baz. Men, ou konnen nou alèz lontan. Sa fasil non? Wè jodi a. Deklare l, deklare l sa men. Jodi a frè m, wè pa wè, vle pa vle. Ah? Manzè ap vin kote m sou plas la la, kèlkeswa jan. Ap vin kote w? E tout di l sa. M ap di l sa monchè, depi l vini. Kèlkeswa jan fòk m deklare manzè santiman monchè. Ban mwen foto a, ban mwen foto a ankò. Yo, sexy men resan e papa. Ey, men manzè, men manzè. Salut. Kòman w ye? Envès fòk nou tou lage. An tou lage? Ebyen degaje nou. Chita nou. Sanble w ap tann mwen lontan la. Depi lè m te rele w la e la m te ye. E vre? Ebyen m pa twò lwen la non. M te avèk medam yo. Tèt chaje. Ou konnen m te di w m bezwen w tou? Wi. Ou te di m sa wi men mwen m bezwen w tou. E vre? Ebyen m ap tande w anvan oubyen? Ban m pale anvan. De kisa m t ap pale medam yo? M t ap pale medam yo de ou paske m ap di yo m gon bon zanmi ou pa menm ki pa menm jan avè lòt vakabon yo. M di yo kòmsi pou dat nou zanmi. Sa k fè nou te vin sou sijè a, se paske youn nan medam yo t ap pale, y ap di, ki t ap eksplike yon zanmi l ke l te genyen epi li te pil tan zanmi ansanm avè l epi li rete konsa epi l di l bezwen l menm jan ou sot ou di w bezwen m vin jwenn ou la epi. De kisa l al pale l se li genlè wè amitye a twò twò piti epi l di li di l renmen l. Jesus! Jesus! Wi. Sa w di m la? Konsa. E lè a tou m vin ap pale yo de ou m ap di epi m gon zanmi m la ki pa gen tanperaman sa pou dat m konnen m zanmi. Nou pa, li pa janm rapwoche m de yon bagay konsa. M pa konn si pi devan l ap vin konsa men li pa pwouve m sa. Tèt chaje. Yo t ap di m yo anvi wè w tou. E vre? Wi. Tèt chaje. Ou te di w bezwen m wi. Ann pale non. No, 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 Ou te di w bezwen m? An?